bagay la gate maten an la, aprè nèg Bsap yo fin tire 10 nèg nan nèg Lanmò 100 jou yo medam e mesye, ebyen ta sanble pèp la pran lari, y ap manifeste yo kontan, mwen pral moutre w kòman aksyon an t ap fèt medam e mesye, nou gen foto la, ebyen nan moman n ap pale la, lapolis rejwenn Bsap, ebyen jodi mèkredi 21 fevriye sa medam e mesye, men koze a, men sa m t ap pale a, men tranche a, men akouchman medam e mesye, Ariel Henry cho l cho l cho l cho l cho l cho kon vè lanp, m te di nou sa, bagay la p ap piti, ebyen lapolis mete tèt ansanm avèk Bsap medam e mesye, yo pral afwonte Ariel Henry pandan yo fin tire 10 nèg nan nèg Lanmò 100 jou yo medam e mesye. Jodi a la a, bagay la dedouble. Ban m al montre w kèk imaj. Rete la nou pral tande tout sa k ap pase nan yon sèl grenn emisyon. N ap mande pou pataje, pataje videyo sa. Gen koze. Yon lòt bò ankò. Ariel Henry peye nèg Lanmò 100 jou sa yo pou yo mache fè masak epi pou yo pran kè moun sa yo pou y al vann Ozetazini, aprè sa kòb sa pral vini nan pòch Ariel Henry. Se sa k ap manniganse la wi medam e mesye, se sa k ap fèt la wi, se sa Ariel Henry ap regle. Peye bandi pou yo masakre moun lannwit, pou yo pran kè yo, epi pou yo al vann, pou yo al fè lajan. Sa pi mal ke dwòg, paske moun sa yo, lè yo fin pran, retire sa yo bezwen nan moun sa yo, kounye a la, se milyon, se milyon bagay sa yo fèt, yo pi mal ke dwòg, sa vle di gen plis kòb ki rantre nan bagay sa yo ke dwòg, se sa Ariel Henry ap fè la, medam e mesye. Ann al tande koze, ann al tande sa k ap pase. E gwo koze wi. Ann al gade e m pral lage kèk foto pou nou wè kòman bandi yo tonbe atè, nèg Bsap yo pase sou fyèl yo, medam e mesye. Ariel, lòt goumen la, la santi nan men fransè se Ariel Henry, epi kote gen anpil polisye la pou ka pwoteje. Ti mesye Bsap yo, piske nou konnen ke gen baz 400 Mawozo yo bay lòd pou detwi popilasyon an, pou ap fè abi, ebyen nan sans sa, Bsap ebyen elimine youn ladan yo la pou pa di plizyè ajan Bsap yo ki voye nan peyi san chapo, plizyè nan ajan, eskize m nan, ti mesye baz 400 Mawozo yo, evidaman nou pral ba w plis detay nan kèlke minit, e se trè trè enpòtan nou di deja bravo, sa fè nou plezi pou nou wè Bsap ki kòmanse k ap elimine bandi, bandi sa yo, efektivman nou pral ba w plis detay, epi odela de sa medam mesye, nou te kòmanse pale de sa, nou te mande sa, nou te mande lapolis kanpe avèk popilasyon an, epi la nou wè gen plizyè polisye ki kòmanse ap detache yo de ekip Ariel lan la, kisa sa vle di medam mesye, lapolis nou wè kòmanse ap detache yo de gang sa ki rele Ariel, evidaman nou pral detaye pou ou nan kèlke segonn, men odela de sa medam mesye, ebyen nou wè sistèm nan, sistèm pouriti sa, sistèm malouk sa, nou wè sistèm nan jisteman ap jwe yon jwèt la, y ap eseye fè divèsyon, anpil divèsyon ap fèt nan dosye prezidan Jovenel lan, n ap di w menm ouvri zye w medam mesye, paske sistèm sa tèlman grav, y ap eseye fè viktim, y ap eseye fè ou menm ki viktim fè w pase pou bouwo. Donk ouvri zye nou, ouvri zye nou, paske w ap gade tout semèn nan la, tout se tout, tout depi de 3 jou la, y ap atake inosan pou fè w konprann se yo k koupab. Atansyon, atansyon! Evidaman, nou pral ba w plis detay, men odela de sa, ebyen n ap salye plizyè zanmi afriken. Lafrik cheri, nou di nou bonjou, byenvni Lafrik, bonswa Lafrik. Wi, lè nou pale de Lafrik, n ap pale jisteman le kontinan, plizyè peyi an Afrik nou wè ki konprann jwèt k ap jwe, k ap jwe la. Keseswa nou wè peyi Kenya, y ap mete Kenya devan pou vin kraze Ayiti, pou vin fè jenosid. Medam, mesye, anpil Afriken konprann ki di yo, ki di sa pa nòmal. Nou menm pèp ayisyen, podyab, pou ti sila k poko konprann, ebyen, anje ki gen la, lè yo te di y ap fè youn, youn ak lòt goumen, youn ak lòt dechire an, ebyen, se egzakteman sa. Kounye a la, yo bezwen met Kenya devan pou fè nou youn ap goumen ak lòt. Mesye Kenya sa yo, n ap di n poze, poze. Ebyen, Bsap frape la, Jimmy, Bsap deside, ebyen, tout kò l, Bsap, ebyen, voye nan peyi san chapo yon bandi la ki te debake nan depatman Sant lan, gang 400 Mawozo ki anvayi Fon Cheval nan komin Mibalè, Jimmy, ebyen, Bsap fè mò la, kote. kote ke youn nan bandi yo pran bwa kale, e nou wè tou lapolis nan jounen avan yè 19 fevriye a, gen 2 nan prezime bandi sa yo lapolis touye o nivo depatman Sant. Lapolis ak BSAP di yo pap remèt depatman Sant bay bandi 400 mawozo, jan Ariel vle fè l la. Men ki nan enfòmasyon nou wè egalman, gen yon pote boure la, gon gwo divizyon la ki genyen nan lapolis. Lapolis kanpe kont Ariel, lapolis ki deside li ap antre nan kan pèp la, lapolis ki deside li ap korije erè a, n ap pale de inite espesyalize IDMO, CIMO, ebyen di kote ke Ariel te konn itilize yo pou fè al bay gaz, al tire a bal reyèl sou popilasyon an, ebyen nou kòmanse nan depatman Nò, nan depatman Nò a la, depi gon gwo leve kanpe la, e gen plis ki deja depoze kont menm Frantz Elbé, ki se direktè jeneral lapolis la, ebyen di nan jou k ap yo la, lapolis la ap leve kanpe kont Ariel, sa la mangonmen la, sa la san figi nan men Frantz Elbé, Ariel Henry, epi kote gen anpil polisye la pou kòmanse ap konsète yo, pou yo pote boure kont Ariel, pou kapab wè nan jou k ap yo la, gwo mouvman kapab fèt nan lari a la, kont Ariel Henry, kont Frantz Elbé. Nou salye w Amaric. Ebyen, m ap salye nou tou, Salomon, Leonel, Pradel, Jiminix, tout oditè, oditris k ap tande m atravè lemond nan Mab TV, moun afè Bondye. Alò, se egzakteman sa, mesye, nou byen bwose reyalite a la, paske reyalite a se ke gwoup kliyan kanibal amerikano-oksidantal enperyalis la, li pa, se tankou yon sansi, li kenbe la, li tankou yon tik, li kenbe la avèk Ariel. Byen ke nou wè ke gen anpil peyi, ni an Afrik, ni nan kominote entènasyonal la, bon, nou pa konn pou caricom, nou pa konn pou l'OEA, men nou wè ke Lafrik jisteman ap denonse sa k ap pase a, paske yo wè ke sa ke enperyalis oksidantal la vle fè, se divize nèg pou yo reye, se fè nèg ak fre nèg pou yo reye. Donk, kiyès ki kenbe Ariel la? Se fòs gang yo dabò, fòs gang yo kenbe Ariel la, paske nou fini pa dekouvri ke Ariel se yon chèf gang li ye, epi se oligak kòwonpi yo, epi Core Group. Donk, Core Group li menm se yon gwoup espesyal ki efektivman gade bagay yo plis an Amerik di Nò, ou konprann, nan gwoup kriminèl kanibal amerikano-oksidantal la, mesye yo fòme Core Group pou nou la nan Kanada a, pou efektivman gen vizyon yo sou resous peyi Dayiti, fè nou pa janm bliye ke mesye Core Group sa yo la.